Manman tout foutbolè nan peyi Dayiti. E sa m pral di an, avèk tout moun ki la, m vle nou konnen ansyen foutbolè yo vin la. Nou kanpe match la. Nou pa gen pwoblèm avèk moun ki vin asiste match. Men nou gen pwoblèm avèk moun ki ap fè chanpyona sou teren an, men ki pap pran swen teren an, ki fè moun ap peye lajan vin chita la chak jou Bondye mete, epi se nan fatra, se nan sant twalèt ki pa netwaye, se nan pa gen kote pou moun pipi, se nan kri prèske sot tonbe, se nan ti machann k ap peye 1500 dola pou yo vann anndan teren an. Nou pa vle l. Nou pa vle l. Si pou yon moun vin sou teren an, si w chita la, kote m lonje men m adwat mwen an, yon aksyon ap fèt nan kan agoch la, sa vle di nan zòn dèyè do rivyè a la, ou pa fouti wè aksyon an. Pa gen limyè sou teren an. Se inakseptab. Alòske chak jou lajan ap fèt sou li. Nou di non. Nou pa gen pwoblèm avèk pèsòn moun ki nan ni Kopafa, ni Kojepa jan yo rele yo a. Men m vle nou konnen yon bagay. Sa nou pral di la, sa nou anvi di an, kòm pwopozisyon. Mwen vle anvan ke mwen di l, anvan ke Koubiyas di l, fòk gen moun nan Kopafa oubyen nan Kojepal ki pran responsablite pou yo di wi, y ap reponn avèk pwopozisyon nou an. Sinon, mwen p ap di l e n ap kanpe sou teren an. E nou pral rele direktè Jean Charles pou l vin pran enyen non se li k ap pale se li k ap pale Koubiyas ap pale Pite ap pale oubyen e nou pral pase direktè Jean Charles mikwo a direktè ou gen mikwo a. Ansyen jwè bò isi. Ansyen jwè yo. M pap fè l pou mwen, m pap fè l pou yon grenn moun. Nou tout nèt bò isi. Si gen nèg ki manke grenn nan mouda yo, yon sèl lanmò k genyen. Yon sèl vi. E sa m ap fè a, se mesye teren ap tèlman bon, nèg Kojepal ou wè yo pa t konn met bèl soulye, y ap oblije fè kòb pou y achte bèl soulye. Yon salitasyon espesyal pou tout mòdi balon won yo ki fè deplasman, men les aléas du foot fè ke match la pa ka kòmanse. M se yonn nan moun ki toujou pran randevou e menm pale, mwen fè des appels téléphoniques avèk Peter Germain nan zafè sa a. Se tris e se byen malere. Se konsa sa rive, men kòm on est humain e kan w ap jere, ou aple pou viv ak moun, ou aple pou tande moun e ou aple pou pòte solisyon a yon pwoblèm si l egziste, si li genyen vre. M panse ke pawòl m te genyen avèk Peter Germain pou sètèn revandikasyon, Mwen menm pèsonèlman, nan rankont ke m te genyen avèk rès manm Kojepal yo, ebyen tout moun te bat bravo, piske yo te wè ide yo jenyal. E nou menm kòmanse depi maten wè sa nou ka fè. Nou entèdi machann yo pou yo bay rès 1000 dola a, sèlman y ap peye kòb pou yo rantre pou yo vin vann. Nou fè netwayaj, epi Peter Germain te di m, kòm aprè chak chanpyona, yo toujou bay ansyen foutbolè kòb, li pa ta renmen pou sa fèt pa moun pa l, ap ban m yon lis pou m wè aprè chanpyona kòman nou ka fè repatisyon an. E o nivo de Kopafa, nou te gentan di se Peter Germain n ap remèt kòb la pou l fè repatisyon. Mwen menm, m ap di nou an pasan, m ap di nou an pasan ke lane dènyè, sous mes yeux, mwen yo konte 90 mil dola pou yo ranje gwoup la. M ap di nou ankò ane sa a, gentan gen 14 mil dola k depanse pou nou repare ponp la, ta yon lòt ponp. Mwen m panse ke pwoblèm nan bokou pli pwofon ke sa. Mwen menm, etan responsab teren an, m panse ke m pa t gen dwa soumoun si se yon sèl gwoup m te bay òganize chanpyona sou teren an. Se tout gwoup ki mande pou yo fè chanpyona, mwen menm m pase lòd pou yo fè l. Zafè ekleraj, mezanmi. Kote Komafa pa jwenn kòb pou l fè ekleraj? Vestyè, sa te gentan pase nan pwojè FORAD, la FIFA. Sa vle di, se lefèt ke yo kraze Komite Federasyon Ayisyèn de Foutbòl ki fè nou pa gentan genyen 4 vestyè avèk ekleraj. Mwen m panse ke yon jan sivilize. Mwen menm, kòm ansyen foutbolè, se oyeyan dwa ke m ye mwen menm. E m panse m pa ka kont enterè foutbolè. Si gen posibilite pou nou sove lè mèb, si gen posibilite pou nou sove sa k merite sove, sa k ka sove, mwen menm, o non de Komafa, m prè pou nou travay ansanm pou nou fè bagay yo byen fèt si yo t ap mal fèt, epi pou nou bay popilasyon an anbyans. M estime m di, m estime m di, m estime m di. Gen douch la ede pou kès kola yo fè. Gen twalèt la ede pou kès kola yo fè. Avan chanpyona a fini. Gen douch la ede pou kès kola yo fè. Avan chanpyona a fini yo ka repare. Direktè Jean Charles, mèsi, mil mèsi. Moun Senmak, nou pral fè pwopozisyon yo. Nou vle se nou menm ki kòm temwen. Tout sa nou pral mande yo, ankò yn fwa, si revandikasyon ansyen foutbolè yo, ansyèn glwa foutbòl Senmak yo, li pa ka pase, chak jou n ap oblije wè veteran vin jwe sou teren an. Chak jou n ap oblije wè jwè foutbòl Tanpèt Baltimore vin fè match amikal sou teren an. Paske bòkò a gen peristil, doktè a gen klinik, nou menm foutbolè nou gen teren foutbòl. Nou pa gen lòt kote. E m pral pran angajman pou m di a tout moun ki sou teren an k ap tande m, depi se ansyen jwè foutbòl ki ap viv aletranje, ki vin la, vin an vakans, Kopafa oubyen Kojepal pa gen dwa ba l on santim. Mwen menm Peter Germain, Paulson Valcin Koubiyas, si nou parèt devan on moun Kojepal, nou mande l on dola, fè lapolis arete nou. Men nou vle ansyen jwè foutbòl Senmak, ke nèg chita fè yo tounen raketè devan dwàn. Yo aksepte pou jwè foutbòl ap mache nan lari sal. Jwè foutbòl gen konbyen timoun, youn pa ka al lekòl. Epi chak lè chanpyona fini sou teren an, swadizan nèg ki òganize chanpyona ap fini ak 25, 30 mil dola nan pòch yo. Se inakseptab. Ou pa t konn jwe foutbòl, ou pa ka ap jwi de sa foutbòl fè nan yon vil. Non. Ou ka toujou la kòm patisipan, enben foutbolè yo, y ap la kòm patisipan tou, paske se te yo menm ki te prensipal aktè yo. Moun Senmak, anpil nan nou, nou konnen Ronald Genesca, nou konnen Koubyas, nou konn Miguel Charles, nou konn defen Y Murat, Eddy Dorcélan, nou konnen Jossy, nou konnen Wilno, nou konnen Sousou, nou konnen lòt. Konbyen nan yo ki ap travay? Pèsonn. Men jiskaprezan, teren Senmak l ap sèvi lòt moun ki pa t jwe ni nan Tanpèt, ni nan Dinamit, ni nan Sentetyèn, ni nan Baltimò, pou m site sa yo sèlman. Revandikasyon pa nou. Pandan chanpyona a ap jwe la a, si, TJ, mete m anlè. Si yo pa reponn avèk dèyè do kote nou chita la yo, a leksepsyon dèyè do kan nò a, dèyè do moun nan zòn bò kay Asèn yo la, kote bilbòd Sokolavim yo ye an, pou yo betone l. E fò yo kòmanse travay lan pandan chanpyona ap jwe. Se premye bagay lan. Blòk sanitè teren an, pa menm gon kote pou moun fè pipi, fòk yo demele yo ranje tout. Tout. E, avèk jwè foutbòl, mwen menm mwen pran angajman tankou Jean Charles sot di l, m ap ba nou yon lis an kolaborasyon avèk ansyen jwè parèy mwen yo, ki ap genyen yon ventèn avèk yon trantèn jwè de foutbòl pou nou ede pandan chanpyona e menm apre chanpyona. Paske yo te ka òganize chanpyona sou teren menm jan avèk nou, yo te ka fè ti kòb la menm jan avèk nou, men nou chwazi, nou fè l tounen adòg menm zo n pa kite atè. Ebyen tout moun nèt kòm ansyen foutbolè y ap vin la pou nou di yo kisa n ap fè avèk yo. M pa mande nou pou nou bay chak nèg 10 000 dola. M pa mande nou pou nou bay chak nèg 40 000 dola. Men omwen fò chak foutbolè ka jwenn on 10 000 goud, on 15 000 goud sou sa yo te redi travay fè a. Lòt bagay, kòman vle mezanmi, ankò yn fwa, on moun ki vin vann nou ti glasyè sou on teren pou ap mande l 1500 dola. Alòske anndan teren an, pou on moun vann se baz pou genyen. Gen de machann se kolonn li genyen, kolonn vin achte nan men l. Gen de moun la, lè l ap soti l pa menm vann pou on bon 200 dola ayisyen. E alòske w ap mande l 1500 dola. Se inakseptab. Lòt pwopozisyon, lòt pwopozisyon. Pandan chanpyona ap jwe, pandan chanpyona ap jwe, gen moun ki pran plezi machann sirèt, machann sosis, machann chiklèt, n ap fè yo peye 30 dola alòske kat la vann 50 goud, nou fè moun nan peye 3 kat. Se mechanste. Se mechanste. Sa se yon vòl òganize l ye. Fò nou sispann avèk jan de bagay sa yo. Fò nou sispann. M pa gen pwoblèm avèk pèsòn nèg. W ap anndan Kojepal. W ap anndan Kopafa. Lè chanpyona ap jwe, ou travay, tankou chak swa Exalien vin la, menm si se Berlin k ap fè match, l ap rele mesye labit chanjman. Si yo ba w 10 000 goud, m pa gen pwoblèm ak sa. Si yo ba w 15 000 goud, m pa gen pwoblèm ak sa. Men, w ap dakò tou, si yo ba w 20 000 dola, demen maten Josi ap pase, li pa menm ka manje yon pen a manba, se inakseptab. M pa dakò l. Paske w pa t travay pou sa, gen de moun ki te travay plis pase w, se yo menm ki ta sipoze premye moun ki ap jwi de privilèj sa. Epi 7 kesyon, nou pran 2 ti jwè, 2 ti kaporal yo te ye nan klèb yo, pou yo ka di nou bay jwè foutbòl nan komite an, nou pran 2 ti jwè, se 2 ti kaporal. Klèb Senmak yo, yo gen jeneral yo, gen kapitèn yo. Nou pa ka chwazi jeneral, enben nou pa chwazi moun menm. Epi kòman fè pou n ap chwazi moun pou nou mete nan komite, Koubiyas la, Koubiyas la, Ronald Genesca la, Kiki la, Wilno la, Ti Defo la, Sousou la, nou pa pran yo, men nou chwazi kolonn nou. Li inakseptab. Alò, avèk tout revandikasyon sa ke n fè yo, kesyon ekleraj, kesyon betonaj dèyè do kote moun yo chita, kesyon poubèl sou teren an, kesyon on frè pou chak ansyen foutbolè ki ap on ventèn oubyen on trantèn apre oubyen pandan chanpyona ap jwe an, depi nou pa reponn avèk li, n ap oblije, moun Senmak ekskize nou, ankò yn fwa, nou pa gen pwoblèm avèk moun ki vin nan match, nou pa gen pwoblèm avèk moun ki vin pran anbyans yo. Dayè mwen menm pèsonèlman m te dakò pou chanpyona a jwe paske m te di Gonayiv gen mondyalito, fòk Senmak gon chanpyona vakans ki valab. E li pa ka vin Senmak se basyon foutbòl epi n pa ka gon chanpyona vakans. Men lè m vin wè chanpyona vakans lan fèt se sèlman pou mete kòb nan pòch moun, mwen di non li pa ka kontinye konsa. Alò nan sans sa mwen fè nou pwopozisyon yo devan pèp la. N ap ekskize m, m pa gen pwoblèm avèk nou. M te di fòk dyaspora lè l vin la pou l jwenn yon kote l depanse 200, 300 dola ameriken. M te di ti machann ki ap vann nan vye glasyè sa yo, fò yo ka rantre yon ti kòb paske pral gen antre lekòl. Si nou pa ka reponn avèk sa yo, ankò yon fwa mesye, m dezole, prensipal aktè yo se te mwen menm, se te Koubiyas, se te Defo, se te Wilno, se te Jeral, pou m site sa yo sèlman. Wi, direktè Jan Chal ou te konn jwe, men apre ou menm, pa t gen ankò. Men, olye w ta vire bò kote nou, m wè se do w vle ba nou. Li p ap bon. Li p ap bon. Alò, avèk tout moun, kòm mwen te di m ap fè revandikasyon yo, apre, m ap lonje mikwo an bay pou yo reponn avèk revandikasyon nou yo. Sinon, nou pa gen anyen avèk pèsonn, nou pa gen goumen n pral goumen avèk pèsonn. Men mwen menm pèsonèlman, si yon moun vle goumen, m pare. M pa gen pwoblèm. Mèsi. M panse nenpòt moun ki gen zòrèy, nenpòt moun ki gen bon konprann, ou wè Peter Germain pale. E sur ce, mwen menm pèsonèlman, o non tout staff Konpa e Kozepal, nou wè ke Ide sa yo jenyal, yo nòb. Donk, kòm nou te kòmanse pase a laksyon depi maten an, donk, demen, m espere n ap fin acheve rès travay yo. Tout twalèt yo, yo operasyonèl. Tout twalèt yo operasyonèl. E kòm nou menm, nou pa pou masak, kòm nou menm, nou pa vin vanje moun, nou pwone viv ansanm. Men tout moun ki konprann, tout moun ki gen zye pou gade, ou ka konprann sa k ap fèt la la. M kwè ke repons lan bay. Repons lan bay. Nou kapab kite tèren an pou nou. Repons lan bay. Yes. Zuzu. Direktè Jean Charles kòm youn nan moun ki responsab teren, kòm youn nan moun ki nan Cogeval, ki nan Copafa sou kote an menm tan, menm si l ap retire kò l. Li di nou, li di nou, demen maten a 11 è, l ap rankontre avèk nou nan Tayino. Mwen menm m pa dakò Tayino a, m di sou teren an. Paske foutbolè pa banbochè sèlman. N ap pran randevou sou teren an demen maten 9 è boul. N ap la, n ap ret tann nou. Nou di tout moun mèsi, mèsi pou pasyans nou, mèsi pou atansyon nou. N ap oblije kite match la jwe. Men, si demen si Dye vle nou pa jwenn on antant, se dènye fwa match foutbòl jwe nan chanpyona vakans sou teren Senmak la. Mèsi. Yeah. Ok, mesye, kite teren an.